Nou menm ki la a, gon gwoup moun ki pa vle wè nou. E pa sèlman blan ki pa vle wè nou non. Kolon an anndan peyi a yo pi grav pase blan toujou wi. Gen 5 fanmi ki di pa gen lòt moun k ap vin envèsti anndan peyi a. 5 fanmi. Yo mèt konnen yo. Yo fè n konnen. Lè Brant, lè Maxène, Bidjo Akra, Bosan lè Mez. Yo di, afè pou lòt moun vin la a, pa gen sa. Bon, di nou menm dyaspora nou pa ka vini menm. Ou konn poukisa? Yo di y ap peye moun k ap travay avèk yo 10 dola ayisyen oubyen 20 dola pa jou. Prèske 2 dola ameriken, si m pa twonpe m. Yo di nou lè nou vini. Yo di nou menm lè nou vini, nou pral peye moun pa è paske nou eklere anpil. Men se moun k ap kite pil fatra douvan biznis nou an. Ebyen yo menm, se sou pil fatra y ap fè kòb. Se pou sa yo di, nou p ap ka fè konpetisyon ansanm avèk yo. Pou sa, lefètke bank yo se pou yo, depi w gen kòb nan bank la, ou konnen. Senk bank ou wè anndan peyi a, se pou senk fanmi yo ye. Depi w gen yon milyon dola, yo konnen. Pou yo anpeche w vin envèsti, premye jou w al pran 10 000 dola nan kòb sa a, ebyen, lè w ap sòti nan bank lan, yo kidnape w pran bal. Lajan sa a pral rete nan bank lan pou l fè komès. Fanm yo gen pou l pase 10 an pou l ap chèche kòb sa a, li p ap janm ka jwenn li. Men biznis la fè pa isi. E m pa vle fini pou m pa pale de twa egzanp m te di yo. Si m pale de sa, fò m ilistre l. Fò m ban nou egzanp. Gon mesye ki rele Franck Simé. Misye te isi Ozetazini. Misye t ap travay nan MCI, si m pa twonpe m. Misye gen anpil lajan. Misye vin nan peyi an, li fè yon bank yo rele Socabank. Yon ti nèg nwa ki soti nan peyi etranje. Ebyen, senk bank yo met ansanm, yo kraze l. Misye di nou kraze bank lan, pa gen pwoblèm. Bon, m pral nan kominikasyon, se domèn mwen. Misye fè yon konpayi ki rele Aitel. Men yo di m pral montre w. Zanmi, misye depanse apeprè 30 milyon dola ameriken. Nèg yo kraze l. Si yo te kraze l, yo te kite l mache anndan peyi an, yo arete l ankò. Lè yo lage l, yo di w pa vin arete nan peyi a menm. Misye kouri vin tounen isi ankò. Kounye a misye, yo sezi tout byen l te gen, yo sezi tout kay. E menm kay misye te gen isi kounye a, yo oblije vann li pou l siviv. Men nan kisa nou ye pèp ayisyen. Tande byen wi, pou nou konprann sistèm nan. Ban m kèlke minit wi. Yon lòt egzanp ankò. Gon moun ki rele Jak. Li gon mezon, li lwe machin, li vann machin. On ti nèg la, sa vle di, ou vini sou teren, ou vini antre nan konpetisyon avèk mesye yo, avèk moun k ap vann machin. Dèman, e yo di, sa k ap fèt la? Ebyen, senk fanmi sa m ap di nou ki kontwole peyi an, yo gon rezo pou kidnape moun. Men kiyès ki alatèt rezo sa? Li rele Brand. Pa gen moun ki konnen. Yo te di li nan prizon. Ann pa ri, ann tande bagay la byen pou nou wè sistèm nan. Ebyen, jodi an, yo tou pwisan. Yo gen plis pouvwa, se yo ki sou pouvwa jodi an. Brand wè nèg ki rele Jak lan ap lwe machin, fin anwo yo, ebyen, Brand kidnape misye. Brand di, m pap tiye w, ban m tout kòb ou, w fè biznis lan. Apre 15 jou, yo fèmen misye nan yon kav. Finalman, nan kav, pa nan kay, nan kav yo fèmen misye, chalè ap tiye l. Lè misye wè chalè ap tiye l tout bon, yo ba l telefòn pou l kominike avèk fanmi li. Li di, ebyen, bon, ale tèl kote, vin avèk yon cheke pou mwen la, m siyen l, epi misye bay kòb lan. Misye bay 750 000 dola ameriken. Mwen pran kòb lan kach. Tande byen, moun yo. Yo pran Brand nan kidnapin. Jak di bon m sove. L al depoze plent, li di monchè, yo mèt pran kòb mwen. Olye Jak jwenn kòb lan, kisa k rive Jak? Nou tout konnen sa. Y arete Jak, men li nan prizon la kounye a. Kounye a, misye pral bay 5 milyon pou l lage. Sa vle di jodi a, gen de kalite kidnapin. Yon kalite kidnapin se ilegal, lè se machin ofisyèl ki vin pran w, y ap mete w anndan yon kav oubyen anndan yon kay nan sou wout Frèlan, sa se ilegal. Li legal, se lè se milijis la ki arete w, oubyen komisè gouvènman ki di w bay 5 milyon, bay 10 milyon. Ebyen sa k pase Jak? Pandan Jak nan prizon an, gon pitit li ki aletranje, yon ti gason ki eklere, ki fè inivèsite isi, nèg eklere, li rantre pou avoka, e nou sot avèk avoka isi, Nèg yo di, ou vini kòm nèg eklere ou vle, nou pa pran kòb la, ou ta fò kouri tou. Nèg yo met lakòmann dèyè pitit la tou wi. Pitit la kouri tou. Men nan kisa nou ye la pèp ayisyen. Twazyèm egzanp m ap ban nou, gon moun ki lakay mwen ki rele Harold. Harold la rankontre ansanm avèk yon endyen, endyen an di m kapab ede w si w bezwen fè biznis, depi w gen mayi nan peyi w. Misye depanse 20 mil dola ameriken, l achte yon izin e l monte yon konpayi. Misye pwodui yon pwodui ke l fè avèk mayi, avèk aransò, yo fè yon melanj. Lè bagay sa rive nan mache, tout moun tonbe sou li. Men di misye,